Moman w pase nan lapriyè pa janm pèdi. Fèmen zye w, an nou priye. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Je bénirai l'Éternel en tout temps et sa louange sera toujours dans ma bouche. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nou di w mèsi nan moman sa pou gras ou, pou fidelite w, pou mizèrikòd ou, paske nou gen chans ankò pou nou apwoche devan twòn ou nan lapriyè. Non sèlman pou nou di w mèsi, men pou nou vin pote plent nou yo ba ou tou, chè Seigneur Dieu. Men anvan nou pote kabare plent nou yo ba ou, sa ka fè nou mal, sa ka fè nou kriye yo, nou vin kote w pou nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou konpasyon w, mèsi pou bonte w, mèsi pou fidelite w, mèsi paske nou gen lavi, mèsi paske anpil, an chak jou, anpil moun ap mouri, anpil moun ap trepase, sa ka fè stroke, sa ka fè vye maladi, yon pakèt maladi k ap ravaje moun, men Bondye fidèl, ou kenbe nou nan gras ou, ou kenbe nou nan fidelite w, ou kenbe nou nan volonte w, chè Senyè Dye, malgre nou pa bon, nou pa dign devan twòn ou, men Bondye fidèl, ou kenbe nou, ou fè nou gras, ou pa kite maladi pote nou ale, ou pa kite vye bagay k ap pase nan mond sa pote nou ale. Nou di w mèsi pou sa, Bondye. Mèsi, chè Senyè Dye, pou chak moun k ap tande m la, ke w kenbe an vi toujou, Bondye. Ènmi an fè anpil bagay pou l ta elimine yo deja, men Bondye fidèl, ou fè gras. E pandan ke, chè Senyè Dye, n ap remèsye w, nou apwoche devan twòn ou pou nou mande w gras ak padon, chè Senyè Dye Toupwisan. Menm jan Bib la di, le salaire du péché c'est la mort. Bondye fidèl, nou pa vle viv nan peche. Nou pa vle viv nan bagay ki sal, nan bagay ki pa bon, nan bagay ki pa fè w plezi. Nou pa vle viv, Bondye fidèl, nan yon vi kote n ap pemen, nan yon vi tonbe leve. Men Bondye fidèl, nou vin mande w gras ak padon. Nou vin mande w mizèrikòd, chè Senyè Dye, pou nou pa, chè Senyè Dye, yon livrè nan prezans ou, pou nou pa yon moun, chè Senyè Dye, k ap fè wè nan prezans ou. Men Bondye fidèl, m ap mande w tanpri lave nou, pirifye nou, sanntifye nou, chak moun k ap tande m la, ki gon fado peche lou ki lou sou do yo, m ap mande w tanpri fè yo gras nan moman sa, Bondye fidèl. M apwoche devan twòn ou, chè Senyè Dye, avèk yon moun ki bezwen w, yon moun ki bezwen w sèlman, Seyè, yon moun ki pa gen apui, ki pa gen refij ankò, men ki bezwen w, yon moun ki bezwen pou pale pou li, menm jan nou chante kantik la ki di, di yon mo sèlman. Gon moun k ap tande m la, Bondye, se yon mo sèlman l bezwen nan men w, yon pawòl sèlman l bezwen pou di nan bagay la pou li, Jezi, nan dosye k ap ravaje lespri l la, li bezwen pou di yon grenn mo sèlman, yon grenn pawòl sèlman sifi pou soulaje l. Bondye fidèl, menm lè l pa ta soti konplètman nan sa l ye a, men Bondye fidèl, yon grenn pawòl de ou menm sèlman sifi pou l soulaje, sèlman sifi pou l souri ankò, Bondye. Gen moun, chè Senyè Dye, l ap soufri lontan, gen moun, Bondye fidèl, li gon dosye lontan, gen moun, Bondye fidèl, menm priye l pa ka priye ankò. E sa k fè m vin parèt devan twòn ou, m ap entèsede pou yo, Seyè. Menm jan ou te pale, chè Senyè Dye, pou fanm pèt de san, li te touche wòb ou, tèlman foul la te anpil, li pa t menm gen tan pale avè w, chè Senyè Dye, men l te touche ke wòb ou e l te geri. Enben, Bondye fidèl, gen anpil moun ki nan mitan foul la k ap chèche pou yo touche ke wòb ou, chè Senyè Dye, pou yo ka jwenn yon soulajman, pou yo ka geri, chè Senyè Dye, pou yo ka jwenn yon rekonfò de pwoblèm ke y ap travèse a. M ap mande w tanpri, Bondye, menm jan w te pale pou avèg la, gen anpil moun, Bondye fidèl, li gen dwa pa yon avèg ki bò chemen an, men Bondye fidèl, li sou de jenou l, l ap lamante devan twòn ou. M ap mande w tanpri, pandan m ap entèsede pou yo, Seyè, pandan ke m ap entèsede nan priyè sa, Bondye, m ap mande w tanpri aji pou yo, chè Senyè Dye. Moun sa k ap tande m nan ki bezwen w lan, moun sa k ap tande m lan ki avèk dlo nan zye l la, moun sa k ap tande m lan ki pa gen apui ankò a, moun sa k ap tande m lan, Bondye fidèl, ki pa ka dòmi nan nwit lan, m ap mande w tanpri, chè Senyè Dye, tout dosye ki bloke, ki pa ka debloke, m ap mande w tanpri fè gras, chè Senyè Dye. Ou konn abitye fè gras, menm jan kantik la di, ou konn parèt, ou konn aji, ou te fè l deja, ou ka fè l ankò, Bondye. Gen anpil moun ki pa kapab ankò, gen sa yo ki vle tiye tèt yo, chè Senyè Dye. Gen anpil moun ki la ki vle tiye tèt yo, yo pa kapab vre non, Seyè. Yo pa kapab vre non Bondye, bagay la twò rèd pou yo, bagay la twò di pou yo, doktè gentan kondane yo deja Bondye, e sèl ou menm y ap tann ki pou pale pou yo. Gen moun, chè Senyè Dye, doktè gentan ba yo dat pou yo mouri deja, se ou menm y ap tann ki pou pale pou yo. M ap mande w tanpri, kèlkeswa dosye, chè Senyè Dye, ke ènmi an mare, m ap mande w tanpri Bondye, pale pou yo, chè Senyè Dye, e nou kòmande avèk pouvwa ke le syèl ban nou, nou debloke yo, nou demare yo dans le nom de Jésus, paske w di nan pawòl ou, tout sa nou mare nan syèl la, li mare sou tè a tou, paske bouch nou se yon sous de benediksyon. M ap mande w tanpri Bondye, aji pwisaman, aji avèk otorite Bondye, aji pwisaman, aji avèk otorite, chè Senyè Dye, rekonfòte lavi nou, soutni nou ankò pou nou ka kanpe, soutni nou ankò Bondye pou nou ka mache a gran pa, soutni nou ankò Bondye pou nou pa tonbe sou wout la, e menm lè gon moun k ap tande m la ki ta tonbe atè a, m ap mande w tanpri ba l fòs pou l ka rekanpe ankò, pou l ka kontinye avanse.